Konsènan enfòmasyon ki ta fè eta bandi ta kidnape yon gwoup timoun ki te twouve yo abò yon bis abònman skolè, sa ta pase nan Fontamara maten an, direksyon santral polis jidisyè a. Nou pale ak yonn nan responsab yo fè n konnen yo pa resevwa okenn plent paran ki viktim pa yon sitiyasyon konsa. Bon, byenke yo rekonèt enfòmasyon sa yo tande l nan laprès, menm jan ak nou tout ki li yon enfòmasyon konsa sou rezo sosyo yo, men lojikman si genyen yon ensidan konsa ki ta rive efektivman, fòk ta genyen plent paran ki al depoze o nivo de dcpj yo menm atravè komisarya ki nan zòn ki konsène yo, yo pa rive retrase okenn enfòmasyon ki ta fè eta de timoun ki te abò on bis bandi Gran Ravin kidnape e nou menm nan rechèch nou fè jiska maten an nou pa rive retrase okenn paran ki konsène pa yon sitiyasyon konsa, sitiyasyon ki fè eta de timoun ki te abò yon bis abònman skolè bandi ta kidnape nan nivo Fontamara e ta rantre avèk yo nan Fontamara nan zòn Gran Ravin selon enfòmasyon ki ap sikile depi yè. Donk responsab dcpj yo, yo menm ki di enfòmasyon sa yo tande l menm jan ak tout moun nan laprès men premye eleman ankèt yo pa pèmèt yo retrase okenn ensidan konsa ki rive ayè nan zòn Fontamara, Guerrier Dieuseul. Wi, e donk nou t ap eseye fè kontak ak komisarya Matisan, se sa, pou konnen èske gon ide de enfòmasyon sa oubyen rimè sa. Donk menm jan ak tout moun, se sou rezo sosyo yo tande sitwayen an k ap lage enfòmasyon. E komisarya Matisan di yo pa ko enfòme, yo pa resevwa okenn plent tou de yon dosye parèy. Donk nou menm nou sèlman fè devwa nou, chèche konfime èske se vre, paske rezo sosyo dèfwa yo bay de bagay ki ka itil moun, ou menm kòm jounalis ki kapab mete w sou de pis pou al verifye, konfime si se vre. Men nan kad dosye sa kote gon sitwayen ki voye yon voice pou di yo kidnape yon bis ki genyen timoun, nou konnen nan yon sitiyasyon politik frajil kote genyen de moun ki petèt k ap pwofite mete plis pè lakay paran yo ki pa ka voye timoun yo lekòl akòz twoub ki genyen nan lari an. Konsa tou li te kapab vrè, piske genyen bandi tout kote nan peyi an, prèske chak kwen w pase se yon gwoup gang. Donk nou menm nou fè devwa nou ki se verifye bò kote otorite yo pou konnen èske gen yon enfòmasyon konsa. Men jiskaprezan, jan n di l lan, nan nivo dcpj, yo pa resevwa okenn plent de sa e nan komisarya Matisan ki tou prè Fontamara, donk yo di yo pa okouran, yo poko resevwa okenn plent de dosye sa. Donk nou kontinye ap chèche enfòmasyon pou konnen si se vre oubyen si se moun ki ap itilize rezo sosyo yo pou fè moun pè nan sitiyasyon de turbulence ke peyi an konnen l jounen jodi. Wè, genyen de lòt, m ta di rimè ankò sou rezo sosyo ki gen pou wè ak lekòl la, piske ministè edikasyon nasyonal pral oblije demanti nouvèl ki ta lèse konprann ministè a li anonse lekòl la fèmen jiska nouvo lòd e nan nòt ki ap sikile yo, yo fè l siyen direktè kominikasyon ministè edikasyon nasyonal la, Miloudi Vincent ki demanti enfòmasyon sa atravè yon nòt n ap genyen pou nou li pou ou toutalè. Men fò n rekonèt aktivite lekòl la li rete paralize depi anviwon 2 semèn aprè sèlman premye semèn rantre klas yo, kote lekòl yo pa t rive reprann aktivite yo kòmsadwa. Se yonn nan sektè nou rekonèt ki plis touche pa dènye mouvman mobilizasyon lari an. E konsènan kominike sa ki an sikilasyon sou rezo sosyo e ki pote siyati direktè kominikasyon ministè edikasyon nasyonal la, Miloudi Vincent, ki ta mande pou pòt lekòl yo rete fèmen jiska nouvèl lòd, ministè a pote yon demanti fòmèl ak kominike sa li kalifye de fo. Daprè ministè a, Fo enfòmasyon sa yo se zèv moun ou gwoup ki genyen enterè yo deja avwe nan tan ki pase yo oubyen ki kontinye kache yo. E nan sans sa, biwo kominikasyon ministè edikasyon nasyonal la mande popilasyon an, kominote edikatif la an patikilye pou pa pran oserye nòt sa yo, fo nòt sa yo ki ap sikile sou rezo sosyo yo. Donk yon fason pou mete fen a seri nòt sa yo ki ap miltipliye sou rezo sosyo yo e ki ta gen pou wè ak lekòl la. Donk pa gen okenn nòt konsa ministè a mete deyò pou ta mande fè yon ti kanpe sou lekòl la jiska. Non, ministè pa t kanpe lekòl. Pou ta mande nou kanpe. Ou konprann? Ministè pa kanpe lekòl. Bon, antouka, nou menm nou fè travay nou. Sèlman n ap mande moun yo pou anpil prekosyon, en, sou sa k ap vin jwenn yo kòm enfòmasyon, en. E se vre, moun yo gen pratik kounye a, nenpòt sa k tonbe nan men yo, san yo pa analize l, yo transfere l, en, voye l bay moun epi fè l mache. Bon, nou menm, kòm jounalis, nou fè travay nou ki se chèche kote sous enfòmasyon an ye, si se vre, e pou ke n ka pataje l avèk oditwa nou yo. Ou gen enpresyon gen moun ki pran plezi menm, kòmsi yo gen aksè avèk lòt enfòmasyon, enfòmasyon e medya tradisyonèl yo, men pou fè sansasyon, wè, pou fè sansasyon, donk yo menm menm y ap alimante rimè yo, y ap alimante fos enfòmasyon rezo sosyo yo, lè y ap miltipliye. Paske gen de moun, lè l voye yon enfòmasyon, li pataje l avèk ou, li konn di, bon, li konnen se jounalis ou ye, bon, li voye l pou verifye, bon, pou konfime. Donk, paske gen de moun, ou konnen moun nan sanse, donk li gen aksè a enfòmasyon, donk li pa kapab pèmèt li ap fè jwèt sa sou rezo sosyo. Wi, gen de bagay ki pa vrèman gen okenn sans, e a lage l, epi ou wè gen moun k ap pataje l, menm jan m toujou ap repete sa, Jakmèl e Marigo, moun vole kite lakay yo, paske yo tande pral gen tsunami, en. Yon sitwayen k rete, l di, pral gen tsunami, tout moun ki sou kot yo, wetire kò nou. Bon, mande si te gen yon tranblemanntè, ou pa konnen. Men malgre sa, moun yo pran l, yo kouri kite lakay yo pou fè vòlè vin anvayi yo. Ann nou tounen nan aktyalite a avèk sèlman kèk èdtan, en, anviwon 24 èdtan depi adrès prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ak nasyon an, ebyen divès kwen nan kapital la, anba pa monte, anba pa desann. Wè, manifestasyon, tantativ pou te mete dife nan divès antrepriz ak enstitisyon Leta kou prive. Antouka, sitiyasyon yo rete paralize nan divès andwa nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, kote lekòl, administrasyon piblik kou prive, labank ak komès tout kalte pa t rive fonksyone. N ap retounen sou jounen ayè a ak Jean Georges Blaise nan yon repòtaj. Malgre van tansyon ki nan lari a, kote patizan kan opozisyon an sou brenzeng yo, sa pa anpeche kèk ti machann brave danje a nan al bouske kot lavi a fè kwen anba lavil la ki fèmen depi apeprè 2 semèn. Se anba kout wòch, katouch, manm sektè enfòmèl la blije ap chèche pen kotidyen yo nan lote machandiz yo bò lari a, sitou sou Gran Ri a, yo di ki chaje ak move lawon. Se vre yo pran lari a kanmenm, men pa gen afè pou repete deklarasyon sèten nan ti machann yo ki blije mete men nan machwè, de men nan tèt akoz dènye devlopman sitiyasyon an. Lari pa bon, ou gen tire tribò pa bò, èske ou ka riske vi w ou vini nan lari an epi padon Bondye gen bal mawon nan lari an, gen tout kalite bagay. Machann yo pa ka vin vann. Lè nou vini nou pa menm ka ouvè komès nou, se vini kanpe veye yon ti grenn moun pou nou ka ouvè bwat pou nou vann li anndan bwat la nou pa ka ranje. Yon sektè ki ozabwa nan sant komèsyal la, non sèlman fas avèk fenomèn ensekirite a, kote bandi pran yon malen plezi pou piye depo machandiz anba lavil la, men tou moun yo pè pran lari a akoz van panik k ap soufle chak jou sou kapital la, kote menm magazen blije rale pòt. Pa gen magazen ki ouvri, pa gen anyen ki ouvè. Nou menm ki vini la a, se risk nou pran, nou riske vi nou. Nou vini nou pa ka vann anyen pou nou menm ale. Pa gen okenn bagay ki fonksyone menm. Imajine w menm tou si w ta gen biznis ou, ou tande jan de bagay sa yo, èske ou t ap ouvè l pou bay moun vin tribiche yo, piye yo? Non! Ou oblije fèmen l, rete. Se kilè aktivite yo ap kapab reprann kòmsadwa anba lavil la? Se kesyon ti machann yo ki di yo pa ka kenbe ankò fas avèk sitiyasyon sa a, yo di ki dayè deja gen move konsekans selon ti komèsan yo ki fè konnen li lè li tan pou Abraram. di fè pase. Gade nan mache kiraso a, li blanch blanch depi 2 semèn, li pa ka fonksyone. Plas la rete fèmen yon kote, e ou menm ou pa menm ka vini pou degaje w, pou ravitaye nan lari an, pou ka peye sòl la avèk ponya. Lè konsa li pa bon pou nou. Tout anba Kwabosal blanch, tout anlè nan rivyè Seza pa gen moun. Si w wè yon machann nan de, yon twa nou vin la, nou riske vi nou, nou vini. E se pa sèlman sektè enfòmèl la k ap pran pataswèl. Gwo komès lan tou gen gwo difikilte pou fonksyone kote labank mete ak anpil ponp gazolin nan kapital la rete ak pòt fèmen. Plizyè biznis sakaje, piye, kote endividi ak gwo zam lagè anba ponyèt yo ap ransone moun nan lari a, kraze trito, kase ponyèt ti machann, san konte machin y ap kontinye boule nan kad operasyon fèmen peyi a. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Wi, Jean Georges Blaise, aksyon piblik pral mete an mouvman kont tout moun ki enplike nan divès zak nan jiridiksyon Pòtoprens lan pandan dènye jou sa yo. Se deklarasyon komisè gouvènman an ki retounen nan peyi a ayè mèkredi an, komisè gouvènman ki te an vwayaj nan Washington. Wi. Komisè gouvènman, m pa konnen si li rantre. Li retounen. Li retounen. Donk, ki li menm t ap pale konsènan ensidan ki te pase nan palman an, Paul Léonce Villard ki salye foto jounalis Dionalio Chéry ki li menm se youn pami viktim yo e l fè konnen eben yon senatè dwe yon egzanp pandan l raple depi genyen flagrans nenpòt sitwayen ka arete nenpòt ki moun. Chèf pakè a di yo p ap tolere zak kraze brize yo nan peyi an. Ann koute l nan mikwo Marc Gerson Philistin. E fò m di w ke nou te nan yon misyon deta, te gen 2 misyon, yon misyon o Chili pou dè zechanj jiridik avèk lè majistra chilyen e dezyèmman nou te genyen 2 petisyonè ki te depoze 2 plent pa devan la Komisyon Entè-Amerikèn dè Dwa de Lòm. Donk nou te fè pati de yon delegasyon pou n t al prezante la pozisyon ofisyèl de Leta e kòm komisè di gouvèneman pa rapò a 2 plent ke yo te depoze sur 2 dosye brilan, notamman le dossier de la Saline, dosye Petrocaribe, le dossier de la détention préventive prolongée. Donk, nou pa t nan peyi a, men aprè midi an, nou rantre. Donk, nou, efektivman, nou gen konesans de fè yo ki pase an. Men nan moman yo t ap pase a, te gen anpil echofoure, anpil diskisyon politik. N ap fè de presizyon pou moun yo. N ap reprann ke an matyè de flagran deli, kèlkeswa sitwayen an ka pwosede a l'arrestation de nenpòt ki moun ki komèt yon enfraksyon an flagran deli. E depi gen flagran deli, tout iminite tonbe. Fò moun yo klè sou sa. Men mentnan, sa pou moun yo konprann, aksyon piblik komisè gouvènman an genyen kòm prerogativ lan, li gen 2 posibilite. Gen sa yo rele l'appréciation générale de la mise en mouvement de l'action publique, ki se l'opportunité des poursuites, et la légalité de la mise en mouvement de l'action publique. Donk, pa rapò a ka sa a, kòm mwen pa t nan peyi a, il se pourrait bien que si m te la, m t ap pran de lòt dispozisyon, men m ap di moun yo, apèn m rantre la, m pral kòmanse travay sou yon plan, pa sèlman mete aksyon piblik an mouvman kont yon moun ki komèt yon ak an flagran deli, men pwofite de sikonstans lan pou mete aksyon piblik an mouvman kont tout kalite moun ki ta, d'une manière ou d'une autre, ap komèt de enfraksyon sur la voie publique. Paske nou di peyi an gen ase, kriz lan kòse, li pa nòmal pou ti kras bagay nou gen nan peyi an, pou n ap brile yo sou pretèks de revandikasyon politik. Donk nou menm gen de mezi drastik nou pral pran nan moman k ap vini yo la, e n ap pran de mezi kont tout fè, tout ak de koripsyon k ap komèt nan vil la. M tande gen de moun k ap pale de lejitim defans. Wi, lejitim defans, men lejitim defans lan, l ap pwouve pa devan yon tribinal. Pale de lejitim defans, nou konnen an ka de lejitim defans, la réplique doit être proportionnelle à l'attaque. Men moun ki te sou plas anfas senatè yo, m te sèlman wè yo t ap joure eksetera, pale anpil. Men la, senatè a rale zam li, l tire, gen menm yon jounalis ki blese pa bal. Èske la nou ka rapidman pale de lejitim defans, jan senatè a di sa? Pandan m ap salye jounalis lan ki pran bal lan e ki aktyèlman ap pran swen lopital, e tout moun konnen sansibilite m pa rapò a laprès an jeneral ki jwe yon wòl enpòtan nan kesyon demokrasi an Ayiti, e m toujou di sa, laprès se yon fenomèn de contre-pouvoir e les journalistes doivent être protégés en tout état de cause. Men kèlkeswa les cas de figure, Si genyen yon echofoure, mwen m toujou di sa, yon senatè de la Repiblik, li dwe bay egzanp. Yon senatè de la Repiblik, li dwe analize sitiyasyon an pou l wè ki sa k ka genyen. Paske, si se Ti Joel ki rale zam nan, misye pou wè byen ke yo pa ba l enpòtans. Men lè se yon senatè de la Repiblik ki fè l, se sa k fè w wè tout moun ap pale de li. Mentnan, etandone ke m pa t sou plas, m apèn rantre nan peyi an, m pral chèche gen rapò de sa k pase an, e m ap pran tout dispozisyon pou kèlkeswa fè, pou kèlkeswa moun, nenpòt kote an, pou n mete aksyon piblik an mouvman. Èske delè flagrans lan pa gentan ekoule la? Erezman, erezman, lalwa ba ou tout posibilite. E presizyon enpòtan pou m fè pou moun yo, se ke pa gen yon fason kote ke w mete aksyon piblik an mouvman. Sa ka rive ke nan yon sitiyasyon espesyal, gen yon bagay ki rive, delè flagrans lan ekoule, pa gen pwoblèm, men lalwa ba w yon panopli dak sou le plan di dwa ke w ka fè pou mete aksyon piblik an mouvman.